Bonjou, bonswa ankò, non an pa lòt ke frè ou, Emmanuel Thévenot. Se yon plezi ankò pou m avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a, youn nan bagay nou gen pou n pale sou li, ki se, anpil pafwa moun panse e paske Bondye renmen yo, epi yo ka fè sa yo vle, oubyen yo lage kò yo jan yo vle pou nenpòt sa k rive. And Bib la di nou nan Jan 14 vèsè 15, si nou renmen mwen, nou va obeyi kòmandman mwen yo. Jezi klè, lanmou pou Bondye dwe parèt nan obeyisans. Tankou wè jan Jan 14, 15 di a, si nou renmen mwen, nou va obeyi kòmandman mwen yo. So, ou pa ka di ke ou renmen Kris oubyen ou renmen Bondye, ou panse Bondye renmen w nan nivo ekstwòdinè ke ou ka viv jan w vle a, ou ka viv nenpòt jan w vle a. On egzanp trè klè avè m. Si yon papa oswa yon manman renmen pitit yo, yo toujou avèti l sou sa ki bon avèk sa ki move. Men, tifi sa oubyen pitit gason sa pran paran paske l panse paran l renmen l jan paran l renmen l lan, li fè sa l vle, li fè zak li vle, li soti kote li vle, epi li rive yon lè, let's say li vòlè yon bagay. Li fè yon zak ki mal, yon zak malonèt nan lari a. Epi li fini nan prizon, paske depi ou fè yon bagay ki pa bon, yo arete w. Èske se paran ki fè sa? Èske se pitit la ki chwazi lanmou paran an toujou la, epi li panse sa p ap gen konsekans paske li chwazi, li di ok, paran, piske paran m renmen m, so m ka fè sa m vle a. Non. Se de menm jan pou lanmou Bondye. So, Bondye renmen w nan nivo ekstwòdinè vre, paske li bay sèl pitit li a pou nou, you know. Men, si ou pa aksepte viv nan lanmou l lan, si ou pa aksepte obeyi pawòl li, pa obeyi sa l di w pou ki fè a, yon bagay rive w, oubyen w ap viv vi w jan w vle a, epi w panse se akoz lanmou l lan. Non, li pa konsa. Nan Women 6, vèsè premye, vèsè 2, kisa n ap di? Èske n ap kontinye nan peche pou favè Bondye ka ogmante? Non, ditou. Nou ki mouri ak peche, kòman nou ka rive viv ladan l ankò? Sa vle di, menm si favè Bondye la, li pa yon rezon pou n ap viv nan peche. Nan Ebre 12, vèsè 6, paske Senyè a korije moun li renmen, li pini tout pitit li resevwa yo. Lanmou Bondye pote disiplin, pa tolerans, pa move chemen. So, si w ap viv pou Bondye, ou vle viv, ou vle fè volonte Bondye, yon sèl bagay pou fè, se rete anba lanmou l. Èske l ap pini w si w fè yon peche? Yes, w ka jwenn pinisyon an, jan vèsè a di a. Men, se chwazi yon fason apa, chwazi yon fason pou rete nan anba lanmou, tolerans li, chwazi rete kote Bondye mande w pou rete a. Paske se sèl sa li mande nou pou n fè, se obeyi e kwè. Ou konprann? Se pou sa pou nou fè jan chante a di a, se pou nou obeyi kwè. Ankò, non an se Frè Emmanuel, m ap mande w pou w kapab pataje videyo sa, share li, epi kite yon kòmantè pou plis moun ka wè l. Mèsi ankò. Se nan ti dyalòg selon Labib.